Bonjou bonswa fanatik foutbòl, byenvini sou Gòl Ayiti Aktyalite. Atakan entènasyonal ayisyen an Frandy Pierrot bitè avèk AEK Athènes pou dezyèm match li pandan pre-sezon an. Grenadye an ki te titilè nan rankont sa enskri dezyèm gòl jon e nwa yo ki genyen klèb bèlj Beerschot la 4 1. Site Anacaona a lanse dimanch 6 jiyè 2025 lan setyèm edisyon chanpyona vakans AJSL. Pou match ouvèti konpetisyon an, plizyè milye fanatik te asiste viktwa tann pou tann 1 0 fas FC Motive. Konpetisyon an retounen aprè yon lane kanpe akoz menas ensekirite ki te genyen sou vil Leyogàn lan. Seleksyon meksikèn lan ranpòte dimanch 6 jiyè 2025 lan 18èm edisyon Gold Cup lan, kote l genyen Etazini 2 1. Aprè 2023, trikolò an refè l ankò pou ranfòse pozisyon l kòm ekip nasyonal ki genyen konpetisyon sa plis fwa. Gòl Meksik yo se Raúl Jiménez ak Edson Álvarez ki make yo. N ap note sou 18 edisyon ki jwe yo, seleksyon meksikèn lan ranpòte 10 ladan yo. Ekip fanm Lyon an OL Lyonnes k ap prepare l pou sezon k ap vini la a siyen jèn mitan tèren ameriken an Lily Yohan. Ansyen jwèz Ajax Amsterdam lan ki genyen sèlman 18 lane, rejwenn Feyenoord yo sou yon kontra pou 3 sezon. Jèn Yankee an pral kapab evolye bò kote sipèsta ayisyèn lan, Melchie Daelle Durmond. Ansyen mitan tèren seleksyon italyen an Marco Verratti siyen nan yon lòt klèb nan peyi Qatar. Ansyen jwè Paris Saint-Germain an kite Al Arabi SC pou kapab rejwenn Al Duhail, klèb Qatari an ki ofisyalize nouvèl lan pa bay dire kontra sa. N ap raple Marco Verratti te kite Paris Saint-Germain nan lane 2023. Mitan tèren kowat Ivan Rakitic anonse jodi lendi an li mete fen nan karyè pwofesyonèl li. Ak 37 lane, ansyen jwè FC Barcelone lan deside rakwoche kranpon li aprè plis pase 15 lane ap jwe foutbòl wo nivo a. N ap raple Ivan Rakitic te genyen Champions League la avèk Katalan yo nan lane 2015 epi fè final koup dimond avèk Kowasi an 2018.